Paske tout diskisyon k fèt, tout pale anpil ki fèt nan relasyon, se li menm ki fè yo. E m ta vle pou Kashana fè moun yo konnen tou, si se pa t YouTube, malgre jan relasyon nou te ye pandan 9 an, si se pa t YouTube, aprè 3 mwa maryaj, lè l t ap pale de divòs, li te vle ban m divòs yo, m ta vle l fè ti pale de sa yo tou. Ou tande, m ta vle pou l fè ti pale de sa yo tou. Pou l fè moun yo konnen, so, kiyès moun li ye tou an jeneral. E m pa vle lè l ap pale, l ap pran pòz li se kretyèn nan tou. Pa vin montre moun yo ou se sè legliz nan videyo yo. Pa vin fè moun yo santi ke se sa w ye. E di moun yo konbyen fwa ou te konn ap priye nan kay la tou lè m te nan kay la. M vle w fè yon videyo pou di moun yo tou. Konbyen fwa ou te konn ap priye? Konbyen fwa ou te konn ap di m ann pran bib nou lè nou pral dòmi pou n priye? Lè m pa di w ann priye. Ou annik moute sou kabann la, ou annik lage kò w kouche epi w di ou priye nan kè w. Di moun yo konsa w te konn priye. Pa vin montre moun yo ou te dis ou te dat nan relasyon. M pa vle pou w ap pale, pou w ap pran m, pou w ap fè moun yo konprann ke se mwen ki te pa bon. Fè moun yo konnen se ou ki te mete m deyò. Fè moun yo konnen se ou menm ki te pran m pou sa w te vle pran m nan. Ou te vle kòmsi montre m se e ou menm ki te vle fè relasyon an mache. W ap di se ou menm ki te, ou te ap di m pou te tounen avè m. Ki di moun yo kisa w te fè. Di moun yo kisa w te di lè w te fin mete m deyò a. E di moun yo kisa w te di m tou lè m te di m p ap tounen nan kay la ankò si w mete m deyò yon dezyèm fwa. Pale! Pa fè moun yo konprann se mwen ki pa bon an. Pa fè moun yo konprann m se yon pwazon ble, m se yon vye moun. Sorry si nou wè m ap pale yon ti jan like egzajere. M santi sa yo fwase m. M pa vle pou Katiana fè kòmsi pran pòz li se moun ki te pi bagay la. Di moun yo poukisa w pa vle m wè Kaysa ankò. Di moun yo poukisa w bloke m. M pa vle lè w ap pale pou w ap montre moun yo ke ou te konn ap fè dis, ou te konn ap fè dat. Pale, montre, fè moun yo konnen kiyès ou ye. M gen 9 an avè w. Di moun yo kisa m te konn ap fè w. Kòm ou te vin, kòm lè m te mennen w nan restoran pou n t al pale de relasyon nou. Lè m te mennen w nan restoran pou n t al pale, se diskisyon w t ap fè. Ou te di se abize m te konn ap abize w nan relasyon, but ou pa di moun yo sa pandan 9 an m te ansanm avè w. Pale de sa yo tou. Di moun yo kisa w te, di moun yo kisa m te fè w. M pa mande w tou, m pa mande w pou tounen avè m. Aprè lè w te fin mete m deyò, m pa mande w pou tounen avè m. Men di moun yo tou, paske w konnen m pa gen anyen nan men m, kisa, ki pawòl ou te pwononse, ou te pwononse pou mwen. Di moun yo sa yo, pawòl yo. E m pa vle moun k ap vin pran pòz konnen Katiana te ban m machin, Katiana te ban m rezidans. Di moun yo sa yo tou. On sèl bagay ou ka di yo, ou te konn ede m save. Se m pa janm bliye sa w fè mwen. Yes, m te konn depanse lajan. Yes, m te konn depanse lajan. Ou te vin montre m depanse lajan pa t itil anyen. M te vin aprann save akoz de ou menm. E se youn nan pi gwo bagay ou fè mwen. Men di moun yo tou, cheri. Pa di ou te konn ap goumen pou relasyon. Non. Non. M pa t janm konn fè diskisyon. M pa t janm konn mennen okenn diskisyon avè w nan kay. Pale pou moun yo ka konprann, pou yo ka wè kiyès ki gen pwoblèm nan. M p ap pale. M p ap pale. M p ap ba moun tande anyen. Men m vle w kòmsi pou w reponn, antre nan ou menm. Kòm ou di m te konn ap abize w nan relasyon, di m konbyen fwa m te konn leve men sou ou, si e pa ou k leve men sou mwen anvan. Di l. Paske m te renmen w. Di m kisa w fè pou mwen pandan tout tan m te gen avè w. Di m ki bagay m te konn egzije w fè pandan m te avè w nan relasyon an. M pa t wè yon sèl, m pa t wè yon lòt bagay. Tu vois toute ma vie. Tu m'as connu. Tu m'as soigné les yeux. Et pour parler comme Et pour parler comme ma langue s'apprête, tout mon Se di pou w ap viv yon kote ou pa ka jwenn yon apatman. Ou pa ka jwenn yon apatman. M fè tout sa m konnen pou m jwenn yon apatman pou m lwe. M pa kapab. Pa gen yon apatman ki available kote m ye a. Tout full nèt. M ta fè kò konnen.